Zanmi k ap gade, zanmi k ap koute, nou di ou mèsi ankò dèske ou chwazi pou patisipe nan emisyon nou ke nou rele Sante Kreyòl. Jodi a nou pral pale de 2 medikaman. Medikaman nou pral pale jodi a an patikilye, se 2 gwoup medikaman ki toutafè diferan. Sepandan, nan tèt nou pafwa nou panse se menm bagay yo ye. Gen youn yo rele antitusif, sa vle di ke se yon bagay ki anpeche w touse, antitusif. E gen youn yo rele ekspektoran, sa vle di ke se yon medikaman ki pèmèt ke ou retire nan poumon ou vye bagay ki te la k ap fè w mal e se k ap fè w touse a. Pa bliye gen 2 tip, gen ekspektoran, gen antitusif. Kilè pou moun ta pran antitusif? Antitusif, se yon bagay ou ta sipoze pran sèlman, mwen di sèlman, lè w ap touse e pa gen anyen k ap soti. Paske si w pran bagay ki rele antitusif, sa vle di ke l anpeche w touse. Mentnan, lè w touse, si yon bagay ap soti ladan l, se sa k ap geri w. Èske w ta renmen kite bagay la anndan? Non. Ebyen, lè w ap touse, w ap bay sibstans k ap soti nan poumon ou, pafwa se pi, pafwa se yon lòt bagay, ebyen, ou sipoze kontinye touse. Ou pa sipoze pran antitusif. Antitusif la, li bloke tous la, sa vle di l ap kite bagay sa yo ki mal la anndan w. Pa pran antitusif, mwen di ankò, pa pran antitusif lè ou touse epi bagay ap soti, fò w kite yo soti. Sepandan, lè w touse, si pa gen anyen k ap soti, bagay la yon tous sèch yo rele l. Lè w gen yon tous sèch, pa egzanp, ebyen, ou ta sipoze pran medikaman ki pou bloke tous la, paske tous sa pa itil ou anyen, li sèlman fè w mal, lè w touse anyen pa soti, ebyen, ou ta sipoze pran antitusif. Pa bliye mezanmi, antitusif sèlman lè ou touse, pa gen anyen k soti, ekspektoran, lè w touse, bagay ap soti, ou sipoze pran bagay pou ankouraje yo soti. Sa k fè nou konfonn yo anpil, se paske gen anpil medikaman ki gen lè de ladan l, ki alafwa antitusif la e ekspektoran an. Sa ta fè yon kontradiksyon. Poukisa nou fè yon bagay konsa? Se paske gen de fwa, menm lè ke w touse, ou gen bagay k ap soti a, li tèlman fatige w, ou bezwen yon ti soulajman de tous la. Sa vle di ke gen anpil medikaman sa yo ki gen yon melanj. Nan fen pwogram sa a, nou pral mete yon lis de medikaman ki toutafè antitusif, sa vle di ke sa ou sipoze pran sèlman lè w ap touse san anyen pa soti a, e n ap mete yon lis tou ki ekspektoran sèlman, se lè, pa egzanp, w ap touse bagay ap soti, e n ap mete yon lis tou ki gen yon konbinezon dè de. Pa bliye mezanmi, antitusif, pran li sèlman lè w ap touse, pa gen k ap soti. Nou pral montre ou yon slide, yon imaj ki pral eksplike w poukisa yon ekspektoran kapab bon pou ou, e poukisa tou nan ka ekspektoran ka bon pou ou, poukisa antitusif la li menm li p ap bon ditou. Pou nou kapab ilistre sa nou sot pale la a, n ap montre ou sa se radyografi yon poumon, pa vre? Bò isi a, se kè a ki nan mitan, ou wè kè a parèt tou blanch. Se paske nan radyografi, kote ki gen anpil bagay tankou san, tankou zo, bagay sa yo, yo parèt blanch. Tandi ke kote ki gen lè, ou wè poumon an, gen anpil è ladan li, kote ki gen lè, ebyen yo parèt tou nwa. Pa egzanp, si w vle gen konviksyon de sa m di w la, gade anlè a pa egzanp, sa se anlè do moun nan, pa gen ankenn anyen la, se lè, ou wè lè la parèt tou nwa la. Mentnan, e gen, pa bliye sa m di a, tout sa ki sipoze gen lè, sipoze tou nwa, e sa k sipoze gen zo oubyen gen lòt bagay, yo parèt tou blanch. Gade byen pou wè, menm la, pa egzanp, wè kote è antre nan trache ou ki antre la, ou ka wè yon ti parèt tou nwa. Sa vle di ke kote ki gen lè nwa, kote ki pa gen lè parèt tou blanch. Mentnan, poumon ta sipoze plis nwa ke blanch, paske gen anpil è nan poumon. Sepandan, nan poumon moun sa w ap gade la a, lè w gade pati sa a, pa egzanp, ou wè li, ebyen ou wè l yon ti jan pi blanch. Sa vle di, nan pati sa a, ki nan poumon goch la la, nan pati sa a, genyen, m ta ka di pi, genyen likid, pa gen anpil, pa gen ase è. Se sa k fè w wè l parèt blanch. Ebyen, lè w gade bò la a tou, se menm jan ou wè bò la yon ti jan blanch, ki twò blanch. Ebyen, bò la a tou gen twòp blanch, sa vle di ke genyen pi, gen bagay ki ka soti la a. Sa vle di yon moun parèy, li ta sipoze pran yon ekspektoran, paske li bezwen bagay sa yo soti pou met deyò. Men pa bliye sa m di w, si w kenbe bagay sa yo anndan w, ebyen se jèm ki la, se mikwòb, yo pral miltipliye pi fasil. So, si yon moun gen yon bagay konsa, epi w pran yon antitusif, yon bagay ki anpeche w touse, ebyen, sa vle di ke w ap kenbe sa anndan w, li pa bon pou ou. Si w gen bagay ki pou soti, tankou jan w wè l la, ou ta sipoze pran, kisa? Ekspektoran. Mèsi ankò pou patisipasyon w nan emisyon an. N ap di ou, pa bliye, pa jis antre nan yon famasi achte bagay san w pa konn sa l ye. Si w pa konnen sa w achte egzakteman, mande famasyen yo. Mande yo kesyon, y ap di nou egzakteman sa k bon pou nou an, paske pa pran nenpòt ki bagay ka fè nou pi malad. Mèsi e a la pwochèn. Gade nan bwat medikaman an, l ap di w kisa ki aktif engredyen an. Si w wè guaifenesin, iodinated glycerol, iodine ekri sou li, medikaman sa a se yon ekspektoran. Sa vle di, medikaman sa a bon pou moun ki gen tous ki pwodui sekresyon. Si okontrè aktif engredyan an se kodeyin, dextromethorphan, benzonatat, diphenhydramine, medikaman sa a se yon antitusif. Li la pou koupe tous. Sa vle di, medikaman sa a bon pou moun ki gen tous ki sèch.